Pandan ke n ap pran fatra yo e gen nan yo ki santi, n al lage devan, pi devan an la. Kounye a, se ki lè, ki jou n ap ranmase fatra sa yo pandan nou kòmanse depi lendi? Jodi a se mèkredi. Jodi a ki twazyèm jou a. Twazyèm jou a. Y ap ranmase yo kon nou fini. Aprè midi a nou fini, y ap ranmase yo. Aprè midi a, ok, pa gen pwoblèm. Aprè sa, se dènye kesyon an, pou yo kite nou fè sa nou gen pou fè a. Imajine ke nou fè 3 jou, 3 jou an liy. Nou gen yon aktivite ke n ap fè chak mwa nan meri a, ke n ap lanse, ki rele Samdi Sitwayen. Samdi Sitwayen sa, se menm sa w wè n ap fè la, ke nou menm nou lanse pou ni lekòl yo, ni legliz yo, ni atis yo, ni jèn, tout moun. Depi Samdi Sitwayen rive, ki se chak dènye samdi nan mwa a, tout moun ap mete men pou kolabore, pou kontinye travay la. Ok? E n ap envite tout atis yo, tout lekòl yo, tout moun pou patisipe nan Samdi Sitwayen. Paske sitwayen yo, se yo menm pou ki fè travay la, pou ki kolabore avèk lameri, avèk lòt enstitisyon an, pou konbit la fèt, pou nou jwenn yon souf. Antouka, lòt mesye yo di se travay n ap travay, nou pa vin la pou n pale, nou jis pase pou nou bay, pou nou Dakò. E a chak fwa ou pase, majistra, m swete ke prezans ou toujou itil. Paske si èske prezans nou itil antanke chèf? Mwen ap poze kesyon an, èske nou ka di m ki dènye delè nou bay pou n ranmase fatra sa yo nan espas la, pandan ke n ap pran fatra yo e gen nan yo ki santi, n al lage devan, pi devan an la. Kounye a, se ki lè, ki jou n ap ranmase fatra sa yo pandan nou kòmanse depi lendi? Jodi a se mèkredi. Jodi a ki twazyèm jou a. Twazyèm jou a. Y ap ranmase yo kon nou fini. Aprè midi a nou fini, y ap ranmase yo. Aprè midi a, ok, pa gen pwoblèm. Aprè sa, se dènye kesyon an, pou yo kite nou fè sa nou gen pou fè a. Imajine ke nou fè 3 jou, 3 jou an liy.